Sa poko janm rive w pou w ap poze tèt ou kesyon, poukisa lè w al benyen nan lanmè, ou santi w swaf dlo byen rapid e grangou byen rapid? Kisa k pase? Poukisa lè nou menm n ap benyen nan yon rivyè ki se dlo dous, nou pa santi menm bagay la? Timoun nan ka fè jounen an ap benyen nan dlo, nan dlo dous la la, li pa tèlman ap plenyen grangou, ni ou pa wè tankou li dezidrate, li anvi al bwè dlo. Tandiske nan lanmè a, depi w kòmanse benyen la, ou gen solèy la sou ou a la, ti briz lan la, ebyen yon kadè ou gentan grangou, ou gentan swaf dlo on ne peut plus. Ebyen, se menm pwosesis osmoz nou konn etidye nan fizik yo, nou raple n, lè yo t ap pale nou de osmoz. Osmoz lan, ki se lè w genyen de solisyon ki separe pa yon manbràn kote ki genyen disòlvan avèk solite ladan yo chak, kounye a la n ap swiv ke solite yo ap rete nan chak espas pa yo, men gon echanj k ap fèt kote disòlvan an, ki se likid la oubyen dlo a, li menm k ap soti kote ki mwen konsantre a pou l ale kote ki pi konsantre a. Sa nou rele osmoz lan. Ebyen, se menm bagay la. Pou kò nou, nou menm, ki gen yon konsantrasyon izotonik ladan l, sa vle di ki gen yon konsantrasyon de 0.9 gram de sèl pou chak lit de likid ke nou gen nan kò nou, e pa bliye kò nou fèt a 60 pousan de likid, ebyen lanmè a li menm li gen yon konsantrasyon de 35 gram pou chak lit dlo ki ladan l. Donk, lanmè a li menm, li genyen yon konsantrasyon ki pi fò ke kò nou, ki pral fè ke nou menm, selil nou yo menm, ebyen kisa yo pral fè? Dlo ki te ladan yo, ki te ranpli, ki pou sèvi nòmal, ebyen yo menm, yo pral fè w pèdi dlo sa yo, selil yo pral pèdi dlo sa ki pral fè ou vin dezidrate nan lanmè a. Paske lè ou pran tanperati an, solèy lan, mete avèk ti van k ap bay lan, ti mouvman ke w ap fè, li akselere, li akselere metabolism ou, e sa ki pral vin fè ou grangou pi rapid e ou menm w ap dezidrate a. Se menm bagay la tankou pa egzanp ou ka fè l lakay ou avèk fèy leti pa egzanp. Ou pran fèy leti a ou fin netwaye l, ou mete yon branch nan yon dlo sèl, epitou mete yon branch nan yon dlo nòmal. Epitou w ap wè sa w mete nan dlo sèl la, w ap wè l vin fennen nèt. Ebyen se paske dlo ki nan fèy lan li menm, li sòti nan fèy la paske li mwen konsantre, l ale jwenn dlo sèl la li menm ki vin fè fèy la vin fennen an. E kounye a lè w pran lòt fèy leti w te mete nan dlo nòmal la, w ap wè fèy leti sa byen bèl, li gentan anfle, byen klere, ebyen se dlo ki antre ladan l li menm paske konsantrasyon sa li menm, li te pi, konsantrasyon fèy leti a te plis ke dlo an, donk dlo an antre ladan l, li vin fè l byen bèl. Se menm bagay la. Donk, se pa bagay lòt mond, se menm bagay la. M panse nou byen konprann poukisa. Kounye a, lè nou pral nan lanmè, toujou pote dlo nou. M panse n ap konprann poukisa kounye a nou swaf byen rapid e grangou byen rapid lè n al benyen nan lanmè, ki diferan ke lè n al benyen nan yon rivyè. Ma Santé d'abord, pour une meilleure éducation sanitaire.